Fanatik Lanmou Kreyòl, gen zen, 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 gen zen. Men Dora a zen nan, rete sou chanèl paw la, Lanmou Kreyòl. Let's go! Men w pa plimen sou li pandan tout aksyon sa yo pou tire. Sa pase yon sèl fwa. Sa rive yon sèl fwa. Men ou fè l wè, fò w te fè l wè ke ou twonpe l. Non, nan moman lè m te di w konsa m bezwen yon moun, lè m moman afeksyon, moman bagay bagay sa yo, m te pran yon moun, m pa la, m ap pale a moun nan, m ap pase strès mwen, pase nan moman fi bezwen sa, fi bezwen yon moun ki pou konble l, yon moun ki pou la pou li. Lè m vin wè moun nan li menm li gen vi pa l, li gen fwaye pa l, e pa anyen serye k ap regle, m just, misye te jwenn mesaj m a moun nan tou, di m cheri, ah, sa pa bagay, e klase moun nan, ann viv ti vi nou. M konprann. Li fè m klase moun nan, m pa ka fè rizyèz, m pa ka di, m pa ka, m pa ka di m pa t fè yon bagay paske se li menm ki fè m, se li menm ki te koz mwen fè l. Ou pran twòp tan, mwen e lè m konnen l ap vini an, e lè sa l t ap jwenn mwen anndan kay la yon moun. Kounya la, li vin jwenn mesaj m a moun nan, m ap pale a moun nan bagay sa yo, li di m ah cheri klase moun nan, li bloke moun nan, m rete nan mwen menm, moun nan rete nan li menm. Epi nou kontinye viv ti vi nou. M vin antre nan kay la, la anvan m antre nan kay la, sa m bay misye 5000 dola. M di a cheri, kounye a ou konn bagay yo son lòt jan, m ap vann sou TikTok la, m gen ti komès mwen m ap mennen, si yon moun ap antre lakay mwen, nou ka wè m fon bon tan m kanpe yon ti kote, m fè tout vi m, tout prèske dezan nan yon kay. Lè m te fin vann afè m, m kanpe konsa nan yon ti koridò nan kay la, m ap fè videyo, m pa janm moutre anndan kay la, tèlman kay la pa t bon. Tout videyo m ap fè, gon kote moun yo konn di konsa, yon sèl kote w kanpe w ap fè videyo? Kòman fè se yon sèl kote w ap fè videyo? M di a cheri bagay yo p ap ka ret konsa non. M di fò n degaje nou malgre pwojè kay la nou te genyen an ti kòb la pase. M di m ap ba w 5000 dola sa pou mete yon dawonn sou yon kay pou n antre nan yon lòt ti kay. Nou vin jwenn ti kay sa wè byen klin nan la. Bon, ti kay la tèlman bèl tout moun panse se te ti kay pa m m achte. Paske pwojè a e te pou mwen t achte kay li te ye. Yeah, bay gen de se de kay ou lwe, tout kay la ou lwe nèt, ou lwe tout kay la nèt. Kounya la lè m fin antre, nou m meble ti kay mwen, m fè ti kay mwen byen. Ou pa mete chawony lan deyò? Hein? Ou pa fout li deyò? Tande wi cheri. Kounya la lè m fin meble ti kay la, m fin fè ti kay mwen byen pwòp, bagay sa yo. Epi misye li menm, m fin ba l 5000 dola l bay sou kay la. Li bay on down, lè m fin antre nan kay la, yo di konsa, N ap bay on down pou n antre, on down 2500 dola. W ap tande byen wi cheri. Mendel, si m ba w 5000 dola, ou ale, ou bay li, pandan n pral bay li, yo di konsa, a n ap bay on down, epi ou menm, w ap bay on down pou kay la, epi on mwa pou kay la. Li mete 2500 dola pou li, sa vle di l vin peye 2 mwa kay. Si pandan 2 mwa sa ou peye 2 mwa kay, èske pandan 2 mwa sa ou pa ta sipoze gon ti kòb sere Mendel? Wi. Yan kankan, pa janm gon goud ki sere. What? Sa vle di tout bagay sa yo toujou mwen menm ki kè m genyen? Ki sa m genyen? Sa l fè a kòb pa l yo li menm? Hein? Sa l fè a kòb pa l yo, ti vòlò sa, vye bagay sal, ti bagay fini sa, sa l fè a kòb pa l yo li menm? Ou pa janm wè kòb li genyen. Ou pa janm wè, ou pa janm wè yon Men bagay madivin sa, èske w te plimen avèk lòt fi ansanm avè l, tankou l te mande w ti plezi sa ou t asepte fè jan de bagay sa yo? Non, Mendel, sèl bagay m pa pran feeling nan fi, m pa renmen fi. Se gason m renmen, nòmalman gason m renmen. M poko janm nan fwote krèk nan okenn anyen a moun. Si m te nan bagay a yon moun sou entènèt la, tout moun wè, menm jan y ap chache foto lòt moun, y ap chache bagay pou yo pibliye a, yo t ap jwenn yon vye bagay kanmenm pou yo lage de mwen. Ok baby eske w eseye l ou pa renmen l oubyen se fè ou pa janm fèl menm? M poko janm nan fwote menm. Se gwo galil mwen renmen gwo zozo m banm zozo. M pa nan fwote krèk menm. Oh e sak fè w avèk misye? M pa, e pa sak fè m ansanm avèl, yon moun ou fè 2 pitit ansanm avèl se mari l ou ye, se madanm ou li ou ye. M pat nan, m pat nan bagay sa yo. Ni misye pa ka di yon jou. Èske l gen yon ti bwa oubyen yon gwo bwa? Mwayèn bwa, mwayèn bwa. On ti vakabon avèk on mwayèn bwa ou panse w son bagay. M pral di w kaka. M pral ou pral tande wi, ou pral tande misye. M pral di w anpil kaka. Mwen menm m gen tout prèv mwen la, tout sa m ap fè m fè la prèv. M pral di w bokou de kaka. Ti vakabon sal, ti bagay sal avèk bout, avèk mwayèn bwa w la, ou panse w ka pase fanm nan kaka. Men, tande byen wi. Yeah, epi pa gen moun ki ka met okenn men nan tèt mwen menm. Ou wè pa gen moun ki ka met okenn, okenn, okenn men nan tèt mwen. Moun m ta viv la, e m konn kiyès li ye. Sof ke jan anpil moun di m lèse ale ba yo twòp konfyans mwen. A se konfyans ki mennen tout sa. Youn nan ki rezon, paske si w ka gentan. Pandan w di nou al on kote, ou gen. Sa se mwen menm kale k al on kote, k al tcheke, m di, oh, m gon mari, m pa ka konprann kòman l fè pa janm gon goud sere, li pa janm gen anyen. M al fè pase on leson pou mwen, lè m al pase leson, yo di m si w al rete a misye w p ap janm anyen nan lavi w, w ap manyen ti monnen, w ap manyen ti kòb, men misye se bak l ap rale w fè. Pito moun nan pa di m sa pase kè m li tou bloke. Podyab. Wè, sa se li menm k ap pale la. Sa e lè w di l men sa, men sa w t al fè, men rezilta, men sa m t al fè, m di men sa m t al fè, men sa m tande a de zòrèy mwen. Pa gen moun ki ka met okenn min nan tèt mwen menn. Ou wè pa gen moun ki ka met okenn, okenn, okenn min nan tèt mwen. Sa e vwa vòlò a? Sa e vwa l. Depi sou vwa l wè l son ti visye, ti grangou. Anpil moun di m lèse ale ba ou twòp konfyans mwen. Pa gen okenn fanm Florida k pral pran w tout bon, k pral fè yon bagay serye ansanm avè w. Si yo wè w pase tout mizè sa sot Chili menm ke pa gen moun ki pafè pou fè kalte aksyon sa. Pa gen moun serye k pral ret ansanm avè w. Vye bagay fini. Ti vòlò. Moun tankou se moun pandan w ap kondwi la pou yon aksidan machin. Li moute ankò. Nou pral vin la wi. Li moute ankò. Kòm pran Mendel. Mendel rere la ankò. Eske nou la timoun? Banm gad si m ka pran Ashita detan sa. Wouyy mezanmi Dodo Dodo ou pale trop koze Dodo kite Cheri fòm pale paske mwen menm se mwen ki konn sa m tap viv nan relasyon m. M konnen Misye paka vini, misye paka vini pou lap vin desann mwen sou entènèt la. Wap vin pale kiyès ki Kadash? Masisi sal ti yonyon ti restan. Kiyès ki kalash kadash la? Epi m poko wè mwen menm kadash m tou di w sa. Se nan kot m pral ansanm avè w. Premyèman w di m madivin, ou pa gen prèv de madivin mwen. Dora. Ou di m madivin, se nan kot m pral ansanm avè w. Toutotan w pa ka bay prèv kote m ta fwote a yon moun, oubyen kote m te gen yon zen, ou wè m ta fwote ou di zen bòt. Toutotan w pa ka parèt a yon prèv mwen menm m di w sa, mwen menm k ap rele. M ap fè w pa janm ranse a moun sou entènèt la. Ke Bondye tande m! Ke m pase ak tou de pitit mwen yo! Dora, ou ka joure, ou ka joure Kada. Dora tande m cheri. Dora tande m cheri. Tande. Se sa k fè m kanpe, m vin esplike mwen menm, men sa k te pase, men sa k te pase. Dora tande m. Mwen menm, ou konn pale avè m depi anvan tout bagay, ou konn ap rele m, ou konn vin la, dlo nan je, mwen menm m konn bagay sa yo anvan tout moun. M konn tout bagay ou t ap pase, tout lè w te konn ap kriye, tout lè w te gen pwoblèm m konnen yo. Ou ka joure Kadash. Men pa vin twò pale de bagay mari w la paske moun entènèt sa yo ou wè 38 mil moun ki ap gade w la yo. Cheri m pa pran pas pou ki pou mari, m pa gen mari. M pa gen mari. Ou konn sa fè m pa montre nan manman l la paske m gen respè pou manman l. M pa t gen mari. Si mari m ka pase pa anba, l ap bay Kalash la enfòmasyon de mwen menm pou l vin pou l vin pou l vin pouri lavi m. Si yon moun ka kanpe pou l vin pouri lavi m, mwen menm m sipoze met grenn nan bouda m pou pouri lavi l tou. Mwen pa dakò avèk sa l fè a. M pap janm dakò ak sa l fè a. Ou wè nan moman la, kòlè fè l pa ka panse menm avèk pwòp. Baz, m sot antre, m sot chita nan machin la, m manke antre tèt mwen nan lari a la wi. Kòlè fè l, kòlè fè l pa panse avèk pwòp pitit li. E kòlè fè ke ou menm tou nan moman la ou pap panse avèk menm pwòp pitit ou. Apèn frè m nan voye yon mesaj ba li, frè m nan di baz, m pap gen bagay m pap pran nan men w non. Ou pa ka ap fè tifi a de seri de bagay sa, si tifi a gon pwoblèm ki pase, se avè w m ap jwenn. Kareman li gentan rele Kadash la, li gentan voye enfòmasyon sa yo bay Kadash la wi. Mezanmi timoun gen bagay nou pa konnen nou menm ki la gen bagay nou pa konnen Dora se yon moun ki sansib anpil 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 lèw wè Dora pran kriye lè kel gen pwoblèm ansanm avèk maril Dora pran kriye menm machin Dora paka kondwi pou li ale lakay li fòk se moun ki pou mennenl ale. Dora se moun ki konn ap fè yon nwit yon jounen li ap kriye paske li ap sibi de bagay nan relasyon ki pa. Ou pa bezwen pale. Se youn non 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 nou pap melanje bagay yo timoun nou pap melanje. Avanse pou pale wap pale de yon bagay e de menm pa bagay Dora avèk manman avèk avanse mèt avanse avanse. Dayè se sò mwen ou te lòt ap viv tout bagay. Wap pale wap pale wap pale. Papa pitit li li kontinye papa pitit li ok li kontinye papa pitit li sa pa mache. Ok misye fè chawony li ok men demen apre demen nan 10 ans nan 20 ans lap still rete papa pitit li sa pap chanje sa pap janm chanje so pa twò tankou desann li jis pale ou ka toujou pale sal fèw ki mal ok men pa joure l, paske yo p ap bon pou pitit ou yo. Non cheri, wè jan li menm li ka pran enfòmasyon m pou l ap voye bay Kadash. Apèn frè m nan gen on de 3 minit li di l ah, M te wè l, ou t ansanm ak tifi a, si yon bagay pase l la, l rive l la, l ap pede kriye, w ap fè l de seri de bagay, li p ap bon pou mwen ansanm avè w non. Ou gentan ale ou voye mesaj bay frè m ou fè konnen ke w ap fin avè m. M te wè l, m te wè l, m te wè l, li pa bon. Men mesaj li menm ki fòt dwe voye mesaj ban mwen l ap fin ansanm avè m. Sa yo pa bon. M te wè yo, m te tande yo. M gen voice tou ke mwen jwenn. Men sa p ap fè ke pou m di w, pou m ap di w ba li, pou m ap di w ba li, joure kaka, joure chawony la m ap soti. Non. M pa ka Pa gen bagay konsa, se pa pitit ou li ye. Pa okipe okenn moun k ap vin la, k ap vin di l li, k ap vin di misye chawony, misye malpwòpte, misye sesi. Non. Sa pa pitit ou li ye cheri. Pa okipe okenn moun. Ok, ban m gade m wè. Ou pa ka met 2 moun kap pale baz. Ke ou pran grenn moun nan live la fini. Mendel di m lap voye flè pou m pran l nan flè a. Yeah men l anlè a m wè l. M peze li pa moute non. Pwouve m ki nan tout bwat kako kap fè salte yo. M te sipoze pran Pou sa w fè m bouche nen m bwè dlo soti an la pou ou. Men w pa plimen sou li pandan tout aksyon sa yo pou tire. Sa pase yon sèl fwa. Sa rive yon sèl fwa. Men ou fè l wè, fò w te fè l wè ke ou twonpe l. Non, nan moman lè m te di w konsa m bezwen yon moun, lè m moman afeksyon, moman bagay, bagay sa yo, m te pran yon moun, m pa la, m ap pale a moun nan, m ap pase strès mwen, pase nan moman fi bezwen sa, fi bezwen yon moun ki pou konble l, yon moun ki pou la pou li. Lè m vin wè moun nan li menm li gen vi pa l, li gen fwaye pa l, e pa anyen serye k ap regle, m just, misye te jwenn mesaj mwen a moun nan tou, l di m cheri, ah, sa pa bagay, e klase moun nan, ann viv ti vi nou. M konprann. Li fè m klase moun nan, m pa ka fè rizyèz, m pa ka di, m pa ka, m pa ka di m pa t fè yon bagay paske se li menm tout sa se li menm ki te koz mwen fè l. Ou pran twòp tan, mwen e lè m konnen l ap vini an e lè sa l t ap jwenn mwen anndan kay la yon moun. Kounya la, li vin jwenn mesaj mwen a moun nan, m ap pale a moun nan bagay sa yo, li di m ah cheri klase moun nan, li bloke moun nan, m rete nan mwen menm moun nan rete nan li menm. Ok. Epi nou kontinye viv ti vi nou. M vin antre nan kay la la, anvan m antre nan kay la, sa m ba m bay misye 5000 dola, m di ah cheri, kounya w konn bagay yo son lòt jan, m ap vann sou TikTok la, m gen ti komès mwen m ap mennen, si yon moun ap antre lakay mwen, nou ka wè m fon bon tan m kanpe yon ti kote, m fè tout vi m, tout prèske 2 zan nan yon kay, lè m te fin vann afè m kanpe konsa nan yon ti koridò nan kay la, m ap fè videyo, m pa janm moutre anndan kay la, tèlman kay la pa t bon, tout videyo m ap fè, gon kote moun yo konn di konsa, yon sèl kote w kanpe w ap fè videyo. Kòman fè son sèl kote wap fè videyo? M di a cheri bagay yo pap ka ret konsa non. M di fòn degaje nou malgre pwojè kay la nou te gen an ti kòb la pase. M di map baw 5000 dola sa pou met on dawonn sou on kay poun antre nan lòt ti kay. Nou vin jwenn ti kay sa wè byen klin nan la. Bon, ti kay la tèlman bèl tout moun panse se te ti kay pam m achte. Pase pwojè a e te pou mwen t achte kay li te ye. Yeah bay gen de se de kay ou lwe tout kay la ou lwe nèt ou lwe tout kay la nèt. Kounya la lèm fin antre, nou m meble ti kay mwen, m fè ti kay mwen byen pwòp kòm Ou pa mete sou moun chawony lan deyò? Hein? Wa fout li deyò? Tande wi cheri, kounya la lèm fin meble ti kay la, m fin fè ti kay mwen byen pwòp bagay sa yo, epi misye li menm, m fin bal 5000 dola l bay sou kay la, li bay on down, lèm fin antre nan kay la yo di konsa, nap bay on down. Pou n antre, on down 2500 dola, w ap tande byen wi cheri. Mendel, si m ba w 2000, 5000 dola, ou ale, ou bay li, pandan n pral bay li, yo di konsa, a n ap bay on down, epi ou menm, w ap bay on down pou kay la, epi on mwa pou kay la. Li mete 2500 dola pou li, sa vle di li vin peye 2 mwa kay. Si pandan 2 mwa sa ou peye 2 mwa kay, èske pandan 2 mwa sa ou pa ta sipoze gen yon ti kòb sere Mendel? Wi. Yan kankan, pa janm gen yon goud ki sere. What? Sa vle di tout bagay sa yo toujou mwen menm ki kè m genyen? Ki san m Sa l genyen? fè a kòb pa l yo li menm? Hein? Sa l fè a kòb pa l yo, ti vòlò sa, vye bagay sal, ti bagay fini sa, sa l fè a kòb pa l yo li menm? Ou pa janm wè kòb li genyen. Ou pa janm wè, ou pa janm wè yon Men goud bagay li genyen, ou pa madivin janm sa, wè yon kòb èske sere. èske w te plimen avèk lòt fi ansanm avè l tankou l te mande w ti plezi sa ou t asepte fè jan de bagay sa yo Non, Mendel, sèl bagay m pa pran feeling nan fi, m pa renmen fi. Se Èske w gason m eseye renmen, l ou pa nòmalman renmen l oubyen gason w m rete renmen. M poko natirèl? janm nan fwote krèk nan okenn anyen a moun. Si m te nan bagay a yon moun sou entènèt la, tout moun wè, menm jan y ap chache foto lòt moun, y ap chache bagay pou yo pibliye a, yo t ap jwenn yon vye bagay kanmenm pou yo lage de mwen. Ok baby èske w eseye l ou pa renmen l oubyen se fè w pa M janm poko fè l menm janm ou pa nan fwote menm. Se gwo galil mwen renmen gwo zozo m banm zozo m pa nan fwote krèk menm. Oh e sak fè w avèk misye? M pa, e pa sa k fè m ansanm avè l, on moun ou fè 2 pitit ansanm avè l, se mari l ou ye, se madanm li ou ye. M pa t nan, m pa t nan bagay sa yo. Ni misye pa ka di yon jou. Èske l pran ti bwa oubyen yon gwo bwa? Mwayèn bwa, mwayèn bwa. On ti vakabon avèk on mwayèn bwa, ou panse w s on bagay. M pral di w kaka. Ou pral tande wi, ou pral tande misye. M pral di w anpil kaka. Mwen menm m gen tout prèv mwen la, tout sa m ap fè, m fè laprèv. M pral di w bokou de kaka. Ti vakabon sal, ti bagay sal avèk bout, avèk mwayèn bwa w la, ou panse w ka pase fanm nan kaka. Men, tande byen wi. Yeah, epi pa gen moun ki ka met okenn men nan tèt mwen menn. Ou wè pa gen moun ki ka met okenn, okenn, okenn men nan tèt mwen. Moun m ta viv la, e m konn kiyès li ye. Sof ke jan anpil moun di m lèse ale ba yo twòp konfyans mwen. A se konfyans ki mennen tout sa. Youn nan ki rezon, paske si w ka gentan pandan w di m w al on kote, ou gentan. Sa se mwen menm kale k al on kote k al tcheke m di m di oh m gon mari m pa ka konprann kòman l fè pa janm gon goud sere li pa janm gen anyen m al fè pase on leson pou mwen lè m al pase leson yo di m si w rete a misye w pap janm anyen nan lavi w ap manyen ti monnen w ap manyen ti kòb men misye se bak l ap rale w fè pito moun nan pa di m sa pase kè m li tou bloke. Podyab. Wè sa se li menm k ap pale la. Sa e lè w di l men sa, men sa w t al fè, men rezilta, men sa m t al fè, m di men sa m t al fè, men sa m tande a de zòrèy mwen. Pa gen moun ki ka met okenn men nan tèt mwen menn. Ou wè pa gen moun ki ka met okenn, okenn, okenn men nan tèt mwen. Sa e vwa vòlò a? Moun ta Sa e vwa l. E m konn Depi kiyès sou vwa l wè l son ti visye, ti Jan grangou. anpil moun di m lèse ale ba yo twòp konfyans mwen. Pa gen okenn fanm Florida k pral pran w tout bon, k pral fè yon bagay serye ansanm avè w. Si yo wè w pase tout mizè sa sot Chili menm ke pa gen moun ki pafè pou fè kalte aksyon sa. Pa gen moun serye k pral ret ansanm avè w, vye bagay fini. Ti vòlò. Moun tankou w se moun pandan w ap kondwi la pou yon aksidan machin. Li moute ankò. Moun yo pa vin la wi. Li moute ankò. Fòm pran Mendel. Mendel rerele ankò. Eske nou la timoun? Banm gad si m ka pran Ashita detan sa. Wouyy mezanmi Dodo Dodo ou pale trop koze Dodo kite Cheri fòm pale paske mwen menm se mwen k konn sa m tap viv nan relasyon m. M konnen Bon misye pa ka vini, misye pa ka vini pou lap vin desann mwen sou entènèt la. Wap vin pale, kiyès ki Kadash? Masisi sal ti yonyon ti restan. Kiyès ki kalash Kadash la? Epi m poko wè mwen menm Kadash m tou di w sa. Se nan kot m pral ansanm avè w. Premyèman w di m madivin, ou pa gen prèv de madivin mwen. Dora. Ou di m madivin, se nan kot m pral ansanm avè w. Toutotan w pa ka bay prèv kote m ta fwote a yon moun, oubyen kote m te gon zen, ou wè m ta fwote ou di zen bòt. Toutotan w pa ka parèt a yon prèv mwen menm m di w sa, mwen menm k ap rele m a fwa pa janm wè sa moun sou entènèt la. Ke Bondye tande m, ke m pase a tou de pitit mwen yo. Dora, ou ka joure, ou ka joure Kada. Dora tande m cheri. Dora tande m cheri. Fè kaka m ap fè kaka ansanm avè w. Se sa k fè m kanpe, m vin esplike mwen menm, men sa k te pase, men sa k te pase. Dora tande m. Mwen menm, ou konn pale avè m depi anvan tout bagay, ou konn ap rele m, ou konn vin la, dlo nan je, mwen menm m konn bagay sa yo anvan tout moun. M konn tout bagay ou t ap pase, tout lè w te konn ap kriye, tout lè w te gen pwoblèm m konnen yo. Ou ka joure Kadash, men pa vin twò pale de bagay mari w la, paske moun entènèt sa yo, ou wè 38 mil moun ki ap gade w la yo. Cheri, m pa pran paspouki pou mari, m pa gen mari. M pa gen mari. Ou konn sa fè m pa montre nan manman l la paske m gen respè pou manman l. M pa t gen mari. Si mari m ka pase pa anba, l ap bay Kalash la enfòmasyon de mwen menm pou l vin pou l vin pou l vin pouri lavi m. Si yon moun ka kanpe pou l vin pouri lavi w menm ou sipoze met grenn nan mouda w pou pouri lavi w. Mwen pa dakò sa avèk sa l fè a. M pap janm dakò ak sa l fè a. Ou wè nan moman la, kòlè fè l pa ka panse menm avèk pwòp pitit li. Baz, m sot antre, m sot chita nan yon machin la, m manke antre tèt mwen nan nan lari la la wi. Kòlè fè l, kòlè fè l pa panse avèk pwòp pitit li. E kòlè fè ke ou menm tou nan moman la ou pap panse avèk menm pwòp pitit ou. Apèn frè m nan voye yon mesaj ba li, frè m nan di baz, m pap gen bagay m pap pran nan men w non, ou pa ka ap fè tifi a de seri de bagay sa, si tifi a gen pwoblèm pou pase, se avè w m ap jwenn. Kareman li gentan rele Kadash la, li gentan voye enfòmasyon sa yo bay Kadash la wi. Mezanmi timoun gen bagay nou pa konnen nou menm ki la gen bagay nou pa konnen. Dora se yon moun ki sansib anpil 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 anpil. Lè w wè Dora pran kriye lè ke l gen pwoblèm ansanm avèk mari l Dora pran kriye. Menm machin Dora pa ka kondwi pou li ale lakay li fòk se moun ki pou mennen l ale. Dora se moun ki konn ap fè yon nwit yon jounen li ap kriye paske li ap sibi de bagay nan relasyon ki pa bon. Ou pa bezwen pale. Se youn, non, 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 nou pap melanje bagay yo timoun, nou pap melanje. Avanse pou pale. W ap pale de yon bagay e dèyè nou menm pa bezwen kache. Bagay Dora avèk manman Avanse, mwen avanse, avanse. Dayè se sò mwen, ou te lòt ap viv tout bagay. W ap pale, w ap pale, li kontinye papa pitit li, li kontinye papa pitit li, ok? Li kontinye papa pitit li, sa pa mache. Ok misye fè chawony li ok men demen apre demen nan 10 ans nan 20 ans lap still rete papa pitit li sa pap chanje sa pap janm chanje so pa twò tankou desann li jis pale ou ka toujou pale sal fèw ki mal ok men pa jourel paske yo pap bon pou pitit ou yo. Non cheri, wè jan li menm li ka pran enfòmasyon m pou lap voye bay Kadash apèn frèm nan gen On, de 3 minit li di l ah, M te wè l. Ou t ansanm ak tifi a, si yon bagay pase l la, l rive l la, l ap pede kriye, w ap fè l de seri de bagay, li p ap bon pou ansanm avè w non, ou gentan ale ou voye mesaj bay frè m ou fè konnen ke w ap fin avè m. M te wè l, m te wè l, m te wè l, li pa bon. Men mesaj li menm ki fòt yo voye mesaj ban mwen l ap fin ansanm avè m. Sa yo pa bon. M te wè yo, m te tande yo. M gen voice tou ke mwen jwenn, men sa pap fè ke pou m di w, pou m ap di w ba li, pou m ap di w ba li, joure kaka, joure chawony la m ap soti, non. M pa ka Pa gen bagay konsa, se pa pitit ou li ye. Pa okipe okenn moun k ap vin la, k ap vin di li, k ap vin di misye chawony, misye malpwòpte, misye sesi, non. Sa pa pitit ou li ye cheri. Pa okipe okenn moun. Ok, ban m gade m wè. Ou pa ka met 2 moun kap pale paske kew pran grenn moun nan la. Mendel di m lap voye flè pou m pran l nan flè a. Yeah men l anlè a m wè l. M peze li pa moute non.